Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan ka wè l nan tit videyo a, mwen vin pale nou de sperm. Anpil nan nou toujou gen vye ide de sperm. Jodi a, mwen vin klarifye kèk bagay pou nou ki nan sperm. Men avan m ale pi lwen avèk videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne a chanèl la, mèsi avèk ou menm tou ki toujou like videyo m yo, mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite kòmantè pou mwen. Se vre, gen kòmantè ki konn pa gen rapò avèk videyo ke mwen fè yo, mwen toujou fè an sòt ke mwen voye yon kè pou chak grenn moun ki kite yon ti kòmantè pou mwen. San pèdi tan, m ap antre nan videyo a. Definisyon sperm, kisa yon sperm ye? Ou menm ki pa t al lekòl ka defini yon sperm. Paske nou tout konn sperm. Nou tout konn sperm se yon likid. Men ou gen dwa pa ka defini engredyan, ansanm de engredyan ki pwodui sperm nan. Men depi yo poze w yon kesyon kisa sperm ye, ou ka di toukou sperm se yon likid. Ok? Definisyon sperm. Sperm nan se yon likid ke gason an bay aprè yon rapò seksyèl. Dezyèm kesyon m ap vini avè l pou nou. Èske spèm nan se yon move bagay? Ou menm ki te gen vye ide de spèm, jodi a, retire l nan tèt ou. Spèm pa yon move bagay. Gen anpil bagay ou jwenn nan spèm, ou pa jwenn li lòt kote ankò. Ou jwenn li lòt kote wi, men kòmsi ou jwenn li plis nan spèm nan, vle di li pi fò nan spèm nan. Spèm pa yon move bagay. Spèm, anndan spèm ou jwenn yon dlo, e pa dlo trete w ap bwè a non, yon dlo ki pa menm jan avèk tout dlo. Ou jwenn vitamin C, epi ou jwenn vitamin B12. Epi li chaje minero tou, anndan spèm nan ou jwenn manyezyòm avèk potasyòm. Ok, twazyèm kesyon se, tout vitamin sa yo avèk minero sa yo, tout pwoteyin sa yo ou jwenn nan spèm nan, èske ou jwenn li nan spèm tout gason? Non, ou pa jwenn li nan spèm tout gason. Ou jwenn li nan spèm gason ki manje byen. Sa pral depan de sa w manje, w ap jwenn bon spèm sa nan gason. Depi gason an nouri byen, li manje sa pou l manje ki pou pwodui bon spèm, w ap jwenn li nan gason sa. Men ou p ap jwenn li nan yon gason ki leve maten, li manje yon marinad. Aprèmidi, li manje yon arleken, epi aswè, li manje marinad ankò. Sa, jan de gason sa yo, w ap jwenn li gen spèm, men se pa jan de spèm sa yo. Katriyèm kesyon an di konsa, èske yon fi ka vale spèm yon gason? Gade yon kesyon. Wi, yon fi ka vale spèm yon gason. Spèm nan bon pou ou, li bon pou anndan w, li fè anpil efè anndan w, wi, li nòmal e yo rekòmande yon fi dwe vale spèm yon gason. Sa pral depan de ou menm, si ou menm ou pa kòmsi sipòte bagay sa nan bouch ou, men li vrèman bon pou yon fi dwe bwè spèm mari l. E pa yon gason non, mari l, yon moun ke w fè konfyans. Lè w bwè spèm mari w, ou jwenn anpil, anpil avantaj ladan l. Li vrèman fè, li fè anpil efè sou fi lè w bwè spèm gason. Li vrèman ede w, li ede w kenbe kò w an sante. Epi, spèm nan konbat kont depresyon. Sa se anpil bagay. Depresyon se yon gwo maladi li ye vrèman, spèm nan konbat kont depresyon. Avantaj ou jwenn nan spèm ankò lè ou bwè spèm, spèm pouse cheve. Gen anpil chanpou tou nou jwenn ki genyen spermidine ladan l. Ebyen chanpou sa yo, yo vrèman vann chè. E sa fè, gen anpil fi, fanm ki te gentan konnen kisa spèm nan ye, lè yo pral lave cheve yo, menm si mari yo konn mouri, yo fè yon fason ke yo leve mari yo pou mari yo degaje l pou yo ba yo spèm pou yo lave cheve yo. Ou menm ki ansent, sa se avantaj toujou ki gen nan spèm nan. Ou menm ki ansent, ki toujou nan kont avèk mari w, ebyen, si toutfwa ou fin fè bagay avèk mari w, ou bwè spèm, ebyen, spèm sa ap redui nan risk pre-eklanmsi. Èske nou konprann? Spèm nan anpeche anpil bagay. Eklanmsi nou konnen, eklanmsi touye moun. Li touye fanm ansent. Ebyen, lè w bwè spèm, li redui nan risk pou pa fè eklanmsi. Ki gou ak sant yon spèm genyen? Ok, ki gou ak sant yon spèm genyen? Gou spèm nan avèk sant spèm nan sòti nan sa gason an manje, kisa li nouri pou kò li, ok. Gou spèm nan avèk sant spèm nan sòti nan sa gason an manje, kisa li nouri pou kò li, ok. Genyen anpil fwi lè w manje l, li fè spèm ou si, tankou zoranj, ze, lèt, fèy mant, vyann, tout sa yo, lè w manje yo, li fè spèm ou vrèman si, epi li fè spèm nan vrèman li santi fò. Genyen tou, gen spèm tou ki konn sale. Gen spèm ki konn arive sale. Ok. Yo konn fè konnen tou ke spèm konbat kont kansè. Daprè rechèch ke mwen fè, sa pa verite ditou. Spèm pa konbat kont maladi ke yo rele kansè a. Epi yo konn fè konnen tou, lè fanm nan bwè spèm, li konn fè w ansent. Non. Lè w bwè spèm, li pa fè w ansent daprè rechèch ke mwen fè. Spèm pa fè fanm ansent, spèm pa fè w pa genyen maladi ke yo rele kansè a. Fè w ansent. Non. Lè w bwè spèm, li pa fè w ansent daprè rechèch ke mwen fè. Spèm pa fè fanm ansent, spèm pa fè w pa genyen maladi ke yo rele kansè a. Seminofaji. Ebyen, fenomèn bwè spèm nan, se yon fenomèn ke yo rele seminofaji. Seminofaji a, se sa ki fè fanm ap bwè spèm. Se yon bagay ki vrèman bon pou bwè spèm. Wi, li vrèman bon. Epi yo fè sòs koktèl la. Yo fè sòs koktèl avèk spèm. Liv ki gen resèt sa a, se yon non anglè, li rele Natural Harvest. Li te soti nan lane 2009. Genyen anpil moun ki toujou ap mande kòman fè lè yon gason ejakile nan bouch ou, spèm nan plen bouch ou. Ebyen pou m di nou, daprè rechèch ke mwen fè, lè yon gason ejakile nan bouch ou, spèm nan pa gen dwa plen bouch ou. Pa gen dwa plen bouch ou, sa pa gen dwa fèt ditou. Ditou, ditou, li pa gen dwa plen bouch ou. Si tout fwa ou menm ou gen mari w ki lè l fin, lè l ejakile nan bouch ou, spèm nan plen bouch ou, rekòmande mari w la ale lopital. Zafè bagay, non, spèm nan pa gen dwa plen bouch fanm nan. Èske nou konprann? Gen gason avèk fi ki konn ap mande dlo fi a bay pandan li menm li, kòmsi lè fi a voye dlo li bay la, èske li se yon bon dlo? Non, li pa yon bon dlo. Daprè rechèch mwen menm mwen fè, dlo sa pa yon bon dlo. Dlo sa ka rache tout dan nan bouch ou si tout fwa ou menm w ap fè ti bèf pou yon fi, paske dlo sa pa yon bon dlo ditou, ditou, ditou. Dènye kesyon an se, ki danje ki genyen lè w bwè spèm? Bwè spèm nan se youn, men konn ki spèm w ap bwè a se de. Tankou gon dyaspora ki antre. Ou pa konn ki mòd de vi dyaspora sa t ap mennen. Epi li antre se vre ou renmen nèg la, epi li fin fè bagay avè w ou chwazi bwè spèm nan. Non, sa pa rekòmande. Ok? Nan spèm ou ka pran tout kalite maladi ki gen. Ou ka pran sida, tout maladi nèt ki gen ou ka pran l nan bwè spèm. Men, se spèm, spèm ou pa konnen ou pa bwè l, ou dwe bwè spèm mari w. A 95 pousan, ou ta dwe konn spèm sa. E spèm ou konnen a 95 pousan se li menm pou bwè. Depi ou pa konnen spèm nan ou pa gen dwa bwè l, paske ou ka pran anpil maladi nan bwè spèmatozoyid gason yo. Èske nou konprann? Fò w gen kontwòl moun sa, fò w vrèman gen kontwòl moun sa pou w bwè spèm nan. Depi w pa gen kontwòl moun sa, piga w bwè spèm nan paske li p ap bon pou sante w, l ap fè w gen sida, l ap fè w gen sifilis, l ap MST, tout maladi sa yo nèt, y ap nan kò w. Kounye a ou menm, e ou menm ki konn pou ki, e ou menm ki konnen pou pwoteje tèt ou. Vrèman, bwè spèm nan bon men, e pa tout spèm pou bwè. Ou pa konn moun nan, ou pa gen dwa bwè spèm ni, yon ti tan w ap pase avè l, ou pa gen dwa bwè spèm ni. Sa pa rekòmande medam. Se konn ki spèm w ap bwè, fò w fè moun sa konfyans pou bwè spèm ni. Ok. Se la m mete fen avèk videyo sa a. Salitasyon pou tout jèn fanm ki bwè spèm mari yo, ki renmen bwè spèm mari yo. Salitasyon avèk jèn fanm tou ki pral ankouraje mari yo toujou ba yo spèm. Salitasyon avèk tout jèn medam, lè yo pral lave cheve yo, ki pral anmède mari yo pou ba yo spèm pou lave cheve yo. Salitasyon avèk tout medam mwen yo, salitasyon avèk tout moun kounye a ki pral pran bwè spèm o serye. Ok, m konnen gen moun ki pral poze m kesyon tou, èske ou konn bwè spèm mari w? Ok, kesyon sa, se yon kesyon ke, depi nou wè m fè sa, nou gentan konn repons lan, ok? Vrèman mèsi avèk tout moun ki pral gade videyo sa, m vrèman kontan pou m te fè bèl videyo sa pou nou. Pa gade sou lèd mwen lèd, pa gade sou cheve ki nan tèt mwen an, pa gade sou kote videyo a fèt, pa gade ekleraj la, pa gade sou bri ou tande yo ki bagay nan videyo a, just tande sa ki enpòtan pou ou yo, ok? Vrèman bwè spèm bon, men konn ki spèm w ap bwè, ok? M vrèman kontan pou m te pot videyo sa pou enjoy li, kontinye pataje li pou m ka pote plis videyo pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo. A la prochèn! À la prochaine!.